Waw! Jenny anfòm, Jenny bèl, Jenny pa manke anyen. Li posede tout sa yon jèn fi te kapab dezire posede pou fè kò l bèl. Sabine vrèman enpresyone, Sabine ki se zanmi l, Sabine ki wè kòman li gen yon pakèt bagay, deside poze l kesyon pou di l, Jenny cheri, kòman w fè bèl konsa, kòman w fè gen tout bagay sa, ou sanble yon modèl. Epi, Jenny gade l, Jenny apwoche l. Jenny di, wè tout sa m gen yo? Ou te ka gen plis toujou. Dayè, ou s on bèl tifi. Fouti kanpe. Di wè ou menm, si w vle, ou kapab posede plis pase m. Ou ka posede tout sa w bezwen, sèlman depi w deside fè lajan trè fasil. Sabine poze l kesyon, kòman fè lajan trè fasil la m pa konprann. Ebyen, li menm ki s on pwostitye, medam, mesye, pran le swen pou l ap eksplike Sabine kòman ke ansanm avèk kò Sabine, Sabine kapab gen tout sa l bezwen. Sabine kapab fè anpil kòb. Li di se paske Sabine gen yon mantalite ki kwense, yon mantalite moun pòv ki fè li rete nan povrete a jiskaprezan. Men Sabine gen tout sa ki nesesè pou l ta fè lajan jan l vle. Ebyen Sabine ki enfliyanse de pawòl Jenny yo, kòmanse chanje mantalite, kòmanse panse yon lòt jan. Ebyen medam mesye, Sabine ki te konn toujou al vann ansanm avèk manman l chak jou, kòmanse fatige de mòd de vi sa a. Nou pral wè. Pandan manman l ap vann, ebyen li kòmanse ap manke manman l respè jis yon fason pou l kapab pran libètin li pou l al nan bagay yo, pou l al fè sa l vle. Gade la kòman l pale ansanm avèk manman l. Li fatige de bagay sa yo. Li fatige de povrete. Kòmsi pou li menm li pa t sipoze fèt nan fanmi sa a. Ebyen manman ki apwoche l pou manman di l, pitit fi m mwen pa konprann ou, sa k ap pase konsa, apa w fè m wont devan mesye a? Ou konnen se de sa ke nou viv, se malerèz nou ye. Li di malerèz, li di se ou k chwazi malerèz, men mwen fatige de bagay sa yo. Gen mwayen pou fè lajan mwen m ap chache mwayen pou m fè kòb mwen. Epi manman rele l, li pa reponn, li vire do l, li ale. Elas! Ebyen medam mesye ann gade, ann gade kisa k pral pase lè w ap fè zanmi konfyans, lè w ap kopye sou zanmi. Ebyen la nou kapab wè zanmi an ale ansanm avè l lakay li ap bay pawòl fè tèt li pou l kapab fè valiz li pou l pran lari yon fason pou l kapab al brase pou l fè kòb pou l soti nan mòd de vi sa ke l ye an. Men sa ke zanmi an li menm li fè, ebyen se vann li pral vann li a yon seri de moun pou yo pati ansanm avè l. Ebyen la manman vin di l kote w prale pitit fi m apa w ap soti, ebyen nou kapab wè kòman li pale ansanm avèk manman e li fè manman demaske l sou chimen l. Antouka, ebyen nou kapab wè manman ap kriye, manman ki pa konprann sa k ap pase pitit li an. Ebyen nou pral wè kòman ke demwazèl lan li menm y ap mennen l ale kote ke yo pral vann li. Zanmi an gentan gen kondisyon, gentan pran pil kòb nan men yon pòsyon mesye e nou kapab wè kote li mennen demwazèl lan pou yo kapab pati ansanm avè l. Mache deja konkli e la se machandiz la ke yo pote vini. Gad kòman y ap vire machandiz la. Men nou kapab wè demwazèl lan pa vrèman kontan, li pa de bòn imè, sa vle di ke li pa abitye ansanm avèk bagay sa yo, li pa santi li alèz vrèman. E pandan li prale li di zanmi an ke li pa vrèman santi l kapab ale. Ebyen zanmi an pale yon jan dwòl ansanm avè l. E fè l konprann ke se yonn nan pi gwo desizyon l ap pran pou lavi l. Ebyen nou kapab wè la yo pran l yo ale avè l e fè l monte. Ebyen medam mesye, pandan li anndan, fason ke li wè moun yo, li pa konprann, li gentan santi ke gon bagay ki pa nan plas li. L ap reflechi ansanm avèk yon zanmi ke l t al mande konsèy. Yon zanmi a chak fwa li nan yon sitiyasyon ebyen li toujou konn al mande ti konsèy, ebyen li vin ap fè vizyon de konsèy ke zanmi an te ba l, de moman ke li menm ansanm avèk zanmi an te pase, lè ke li t ap eksplike zanmi an ke mòd de vi ke l ap viv lan pa bon, li pòv, bagay yo pa bon pou li, e ke gen yon zanmi ki pwopoze l pou l al fè pwostitiye. Ebyen zanmi an te di l ke pa janm bliye sa, yon bon zanmi p ap janm konseye w, p ap janm mande w pou al vann kò pou kapab gen yon bagay. Okontrè, yon bon zanmi ap toujou la pou remonte moral ou, l ap toujou ede w lè l kapab. Li p ap janm gade sou kò w pou l ap di w ke ansanm avèk sa ke w ka fè lajan pou ba w enfliyans ki pa bon ditou, paske jan de bagay sa yo pa vrèman ap mennen w ankenn kote. Misye te bay Sabine yon pakèt konsèy pou fè Sabine konprann ke chimen sa pa yon bon chimen, pou fè Sabine konprann ke demen si Dye vle li kapab regrèt, li kapab pèdi repitasyon l, e kapab gen yon pakèt sipriz ke lavi sere pou li ke li kapab pèdi yo jis paske li prese. Ebyen Sabine ki li menm ap reflechi ansanm avèk tout sa ki kapab pase, kòman ke li pral fonksyone, de bagay ke li deja fè, ebyen medam mesye, li santi li gen pwoblèm, kòman ke w konn abitye trete l lè li antre anndan sa yo, e ke mòd de vi sa pa vrèman bon. Ebyen medam mesye, Sabine ap reflechi ansanm avèk tout sa ke misye te konn di l yo, tout bon konsèy ke misye te konn ba l yo. Misye te ale pi lwen pou l te di Sabine ke yonn nan pi bon zanmi w kapab genyen nan lavi se manman w. Manman w, yon moun k ap toujou la pou ou, ki p ap janm mande w pou al vann kò w, ki p ap janm pwopoze w fè vye bagay pou w kapab gen lajan, yon moun k ap retire manje nan bouch li pou l kapab ofri w. Se yonn nan inik moun ki kapab ba w bon konsèy, yonn nan moun ki p ap janm vle mal pou ou, men konsèy zanmi sa yo ap ba w yo, se pa bon konsèy. Ebyen, Sabine ki reflechi a tout bagay sa yo, ansanm avèk konsèy sa ke zanmi an te ba l la, ansanm avèk fason sa ke zanmi an t ap eseye monte moral li an, ebyen Sabine pa la swit pral pran yon desizyon pou bay vag ansanm avèk sa ke l t ap eseye kòmanse yo. Ebyen medam mesye, Sabine di moun yo ke li pa prale ankò, ebyen li desann koulye a la li pral pran malèt li pou li kapab ale. Ebyen nou kapab wè zanmi an ki ap pale twòl ansanm avè l, ebyen. Sabine pa t mete dlo nan bouch li, li kase met nan men Jenny e li fè Jenny konprann ke mòd de vi sa yo pa bon, donk li renonse ansanm avèk tout bagay sa yo, bagay sa yo pa pou li, donk bagay sa yo se pou Jenny, ke Jenny kontinye nan sa l ap fè yo, men li menm li ba yo vag. Ebyen nou kapab wè kòman Jenny fache, kòman ke mesye an pa ka konprann paske kòb li gentan deyò, epi pou se konsa machandiz la vire do l li ale. Kisa w t ap fè? Kòman w t ap reyaji? Èske w dakò ansanm avèk desizyon sa ke Sabine pran pou lavi l lan? Antouka, konsèy ke nou pote pou ou jodi an, se ou menm ki gen zanmi, ou menm lè w wè yon moun gen yon bagay ki anvi genyen l, ebyen toujou reflechi ansanm avèk desizyon ke w ap pran yo paske yo kapab fè gwo enpak sou lavi w. Ou kapab regrèt, ou kapab menm anvi swiside tèt ou depandaman de desizyon ke w ap pran. Donk aprann plase tèt nou sou zepòl nou, pa kite foli pote nou ale paske sa nou pa ka genyen jodi an petèt demen, petèt lòt demen ebyen nou kapab genyen l depase nou pa konn sa pou nou fè ansanm avè l. Pa bliye nou se Pozitiv, sèl fason w kapab sipòte nou se pataje videyo an, kite yon kòmantè pou kapab di nou sa w panse e like li yon fason pou kapab ankouraje travay ke n ap fè a. Mèsi se te yon plezi, n ale n ap tande ankò nan yon lòt videyo.